Ou annik jwenn li, ou mete l nan kou. Ti kè, ou konn, ou vle m eksplike w? Ok, eksplike m. Tande, se, mesye annik di m konsa, ok, voye je la pou yon ti moman. M pa, m wè timoun yo, kòm mwen pa t abitye wè l la, m pa konn sa k ap pase la. M panse ke se li menm papa timoun yo li, kòm mwen pa t abitye wè l la. Se pandan m chita atè a la konsa, m ap kase bagay zanmann, m pa konn wè po zanmann la, epi m wè ti kòd la atè a, m di mesye, m di mesye, bagay sa e pa bagay enpòtan li ye, paske m pa rekonèt li, m panse, m te ka panse ke se petèt polisye li ye. Li di m konsa, non, se pa enpòtan. Epi lè l di m se pa enpòtan, epi kounye a la, nan jwe, nan jwe, nan jwe, nan avèk li, m foure l nan kou m. Ou konprann? Ou konprann? Men abityèlman ou toujou vin mennen aktivite w bò isi a, so. Ki aktivite, frè m? M di w se de trè, trè rarman m pase bò isit la. Trè, trè, trè rarman. Kòman w te fè sou lye sa menm jodi a? Kòman w te fè sou lye sa? Mesye ki abite la, mwen menm mwen rekonèt li rele Loubert. Se kote l mwen te vini. Se kote l mwen te vini, m pa t konnen misye te menm nan mòd istwa sa. Ou te gen randevou avè l? Ou te gen randevou avè l? Cheri, poukisa m oblije ba w manti? Ou poze m kesyon an menm 50 fwa la deja. Tande, pa depale m ap depale la non. Gade m prase baton la, men boul grenn mwen la prèt pou l eklate. M prase baton. Mon amour chéri, tande, mwen pran baton ase pou m ta depale la wi. Ou te gen randevou? M pa konn sa m dwe di ak sa m pa dwe di. Ou te gen randevou avèk mesye a, mèt kay la? M pa t gen randevou avè l. M pa t gen randevou avè l. Ok, s on ti frè m mwen genyen. Ok, s on ti frè m mwen genyen. S on ti frè m ki genyen. M pa t deplase vin la kote l espesyalman non, chèf la. Ou tande sa m di w? M pa t deplase vin la kote l espesyalman non. S on ti frè m ke mwen genyen k ap travay Bridgestone ki di m konsa ke, ok, ona prèt a prete l kòb pou li achte yon ti kay. Li di m konsa, silvouplè, kòm mwen menm mwen gentan, pandan m nan lari a, silvouplè, chèche pou li pou m wè si m pa ta ede l jwenn yon bagay. Epi pandan m nan zòn nan la, m sonje ke Loubert se la Loubert ye, m te abite, m pase pou m wè si m wè misye, pou m mande misye, ok, si pa gen kay, si l pa ka ede m jwenn 2 ou 3 chanm kay bò isit la la, ki a vann. Men 2 zè, men 3 zè mwen, pitit mwen konn gentan sot lekòl. Met rad sou mwen, m ap kouri pou m al jwenn li. Pandan la m ap kouri, m rive nan lari an.